jwenn kò l epi nou ret la. Li pa t janm dwe fè Magdala voye ti kaka l la atè. Kounye a, pa gen moun ki ka mande m kont. Paske Magdala koupab devan. Monchè, nan fouye a pòt Lovely sa l bon wi. Li bon. Si Lovely pa t yon timoun ki te fouye a pòt, kòman l t ap fè jwenn videyo sa? Kòman prèv sa t ap fè deklare nan men m konsa? Te ka jije a Magdala. Wè Lovely, kite m rele l m bwè de twa byè avè l, e m pase l yon kou. Love! Lovely! Vin ba l non. Wè m rele w la? Se fete n ap fete. Fete kisa? Kisa n ap fete la? Liberasyon mwen avèk Magdala. Kòman sa? Kounye a la, Lovely, Magdala te ranje kò l la. Li t ap fè Fede okipe l avèk ti kaka savann nan. Pou Fene t ap ba l lajan pou l te ritye tout byen Fene papa l mouri kite pou li yo, avèk tout nonm sal m wè nan videyo a la a, an e sa l t ap ranje kò l pou l te fè la a? Bondye fè m pa manyen frèt, m fè l voye kaka l la. Kounye a la, Lovely, si m pa fè Magdala voye kaka l la atè, gen espwa non. Fene t ap pran tout byen yo, l pase yo sou non pitit ki pa menm pou li a. Ankò m pale avè w pitit pito w al pran byè w. Vin soti a de byè. W ap bwè youn, m ap bwè youn. Pou non kaka san koute. Enben pou vin yon byè pou mwen. Derespektan. Mwen menm. Epi dayè m pa t dwe fè tout sa avèk Magdala. Dat sa, kòm tou prèv la bon tou. M te dwe gentan fè Magdala voye pitit li atè. Paske m te santi tèt Fene vin pati pou li. M ap pale. Timoun pa kaka nan jaden konsa. Ou sipoze konnen, ou te sipoze bwè byè. Liberasyon wi n ap fete la. Wi manmi. M ka konprann ke Magdala ka gen rezon, ka gen rezon pou l fè sa l fè. Inosan wi. Ou pa gen rezon non. Timoun nan inosan. Depi w koupab, ou mèt pitit ou te fè yon pitit, tout ap peye sou konsekans sa w fè a menm wi. Manmi, m te gentan pale avè l paske Magdala pa t vle pran tout sa l fè a, li te vle. Men, m te gentan di l men kisa nou ka fè, m te dakò avè w, m te ka met Magdala deyò fè nenpòt bagay, ou te ka fè Magdala nenpòt sa w vle. Men timoun nan inosan, pa gen menm rezon, menm dwa pou sa l fè a, move. Lovely pitit mwen se timoun ou ye map pale avèw ou wè depi se manman yon timoun ki koupab timoun nan ap soti menm jan avèl pitit Magdala paka koupab paka inosan pitit Magdala paka inosan Magdala deja koupab deja pitit Magdala paka inosan ou wè sa w fè nan lavi menm pitit an pitit ou gen pou peyel. Bagay pam nan avèk Magdala dayè m pa fè anyen. Magdala fèm on bagay, m tire revanj. Men Magdala, Magdala antò li fèm avan. Kòm tout bagay sa wap fè a se depi di maten ou pa fè anyen toujou. Non m pa fè anyen. Imajine w manmi, wap fè plan pou abiye. Men kisa w pral fè a? Depi lè fini pou di ke ou gen rezon pa fè anyen toujou. Non m pa janm konnen m fè anyen. Sèlman Adeline te avèk Fene m pa ka jwenn anyen, gade yon vye pozisyon m te rete. Adeline pat vle bay pitit mwen tan pou l te fè pou mwen. M te oblije fè yo mete pitit gason m nan mete Adeline deyò lakay li. Dayè, ban m pale avè w. Ban m pale avè w. Dayè lè yon bourik fè pitit se pou do l poze. Ban m di w, gade. Se pa nan sans sa, manmi, se pa nan sans sa. Gade, gade, Lovely granmoun mwen kite m pale avè w. Gad pran egzanp Adan e Èv. Lè yo te fè Bondye sa, se pa li menm sèlman non Bondye te pini. Mwen ki pwen Adan e Èv wap vin pale m? Se pa depi nan antikite wap vin pale m la non. An egzanp, se pitit an pitit li wi, tout peye konsekans la nèt wi. Enben se menm jan tou tout sa wap fè yo la e mwen avèk Fene pral peye konsekans la. Sa e pa menm bagay li ye. Sa vle di revanj pa peche. Revanj pa. Ya, Magdala fè m, mwen fè l. Dayè, m santi w pale avè m twò bagay sou bagay sa. Dayè se timoun ou ye, Lovely. Ou kòmanse fè m nève. Non, men ti bebe a inosan, ou pa gen rezon pou fè sa w fè a. Dayè, Magdala tiye timoun nan, bon poukisa w fè sa? Magdala koupab, pitit li pa ka inosan. Se menm bagay avè l pitit li ap soti demen. Dayè m retire sa nan sou latè pou l pa fè sa ankò. E Magdala ap pran egzanp, yo pa bay moun pitit gade. Se yon bagay pou moun pa janm fè, bay moun gade pitit ki pa pou yo. Si w pa peye l an ven, w ap peye l an ven peye. Demaske w devan m non Lovely. Ou kòmanse fè m nève, m fatige avè w, m bouke avè w. Manmi, yon sèl bagay m ka di w, ou konnen tout sa w fè nan lavi sa l ap tounen. Epi Lovely si w kite m nève, ou ka pase menm kote avèk Magdala. Men m ta swete lè l tounen kont ou a, se sèl ou menm ke mwen avèk Fedou nou pa fè pati nan levanjil. Epi ou kòmanse nève. M ka fè ni ou menm ni Magdala fè yon sèl. Ou wè m fè pitit la, pitit la vin pase m lalwa. L ap vin di m konsa, sa l fè. M pa konn ki radòt l ap vin ban mwen la non. M konnen sa w fè sou tè a se li w wè. Magdala te panse li t ap vin pran tout lajan Fene yo pou l ta byen viv avèk ni mouche l, avèk ni pitit ki pa pou Fene a. Jodi a, sou pou rès sa t ap pase, sa pa t ap janm fèt. Mwen pa, se lè m mouri pou timoun jwenn anba. Peter, m poko ka fou. Ou poko ka fou, sa k fè w poko ka fou? Paske ou gen fò jwenn kay pou m al nan tèt ou. Wi, fò Bondye, e Bondye ki pou frape l menm. Wi, e Bondye ki pou frape m. Bòkò a pa gen dwa frape m, se Bondye. Non, pandan la, swa pandan la nan kafou la fè ekspedisyon konsa ke la. Lè w fou a kòman w ap fè? Lè w fou a konsa, konsa w ap fou? Tande, tande m bezwen televizyon. Madam, fò m bay televizyon. Semèn sa n ap bay 2, lòt semèn nou bay 2 ankò. Wi. Aprè sa lòt semèn nou bay 2, nou fini? Nou pa ka fini?